Yo, m tèlman rayi vye pwofesè sa menn. Ki pwofesè? Mèt Max? Wi, vye kou long li a. M p ap bay moun fout pil nòt. Kote w kite devwa? M kòmanse, m kite mitan, m pran finisman. Kote m pral gen tan? Ou pa janm fin ekri nòt, ou panse w pral gen espwa m lè egzamen? Mwen renmen nou nèt. Mèt Max ki konnen, mwen m pa janm fè pwen pou mèt Max. Sa k pase? An pasan, m pa wè Djami lekòl la jodi a. Sa k pase? N ap tou al wè l? Ann al wè l non. Bon, ok. Pa konn sa l gen. Bon, ok. Vye pwofesè sa m fout rayi kon. Mezanmi, hey, pou jan Mika konnen papa l jalou, pou Mika al lekòl li pa janm vini. M pap, Bondye fè lè papa, lè l vin la, lè papa l ap kase tèt li, m pap di anyen pou li. On peyi pa menm bon menm. On timoun, w al lekòl, lekòl lage, se ou k kay pou chèche. M ap kanpe la pou m tann li, pou m wè ki eksplikasyon l pral ban mwen. M sezi, medam. Ah, nou fè espre. Oh! Sa k pase? Oh, Djami. Sa k pase jodi a mwen m pa wè w nan kou? Epi apa w ap touse? Jan w la, sè m. Ou ka remake m ap touse anpil e te gen yon senti fè mal tou. Se sa k fè m pa al lekòl jodi a. Apre sa, di m non, kòman kou a te ye menm? Ah, tout bagay te byen pase wi. Jan m wè nou renmen di l la, mesye kou long sa a. Tèlman bay nòt jodi a, se yon bagay grav. E l bay 3 devwa. Cheri kòman w ye? Mwen byen wi cheri e ou menm? Ah ou konn bagay yo tout bagay anfòm cheri kòman bagay yo ye? Anfòm wi, jounen w kòman sa te ye? Ah ou konn travay la te anfòm men sèlman te gen fatig cheri. Konbyen? 3. Jezi. Pitit, afè bay devwa w ap pale m nan la, bliye sa. Ou wè kantite nòt, Djami? Ou wè nòt? Men, nòt jodi a sèlman pitit. Mwen ka di l bon timoun wi. Bon, Esther, lè m la m pa konprann. Bon e kòm m pa la jodi a? Sa se ou menm. W ap fè zanmi w eksplike w. Zanmi? Sa w ap di konsa ou menm? Tèt ou genlè pa bon. An palan de sa pitit, ban m di w. Mwen ak mennaj mwen t ap planifye yon ti bagay ki rele piknik. Eskize m. Avanse, avanse, avanse. Al jwenn Mika plis. W va vin chèche maladi. Rete kote w ye a. Ou konnen, se pou une bonne cause. Ok, ok cheri. Sa k pase ou te manje? Wi, m fè sa, mèsi. Ou si ke w manje cheri? Wi, mèsi. Men sa k fè w santi w konsa? M pa santi w byen non. Sa va. Ou si ke sa va? Wi. Ebyen ok, kote Mika? Bon, sa n ap fè m konsa medam? Sa w panse pou piknik la? Ou wè jan m ye a la? Menm si m te sou woulèt, m pral nan piknik la. Bon w malad epi w pral nan piknik. Oh oh, pale! E sa m konnen. Mika, ou deja konn papa w jalou deja. Ou poko menm konn si w pral nan bagay sa m tande w ap di a. E ou menm ki la a? Ou pral avè m? Oh. Ou bliye si se yon ti chyen nan manman w ye? Mika? Wi, Mika, m mande w kot Mika? Mika poko vini non. Kòman sa kote Mika fè kounya? Bon m pa konnen, sa ka rive l gon pwoblèm ou di mwens gen kèk pwofesè ki fè. Men non, men lè sa cheri, Mika lekòl toujou lè sa. Bon, Ha, men sa cheri, m pa pral paske m gen devwa. Dat ou pa bon, ou malad, ou gen devwa. Tèlman m vle ka di bon timoun sa ye. Sa w fè? Ou pa di m anyen non. Nou fin jwe? Ah, ou pa de bagay serye. Maladi nou te vin wè oubyen jwe nou te vin jwe? Mwen menm m te vin wè w. Paske m pa wè w nan kou a, m te bezwen konn kòman w ye. Sa m vin fè la tou mwen menm? E pa wè m vin wè l la? Esther poze m pi gran. Ou pa di mwen pou piknik la non cheri. M gentan di w sa deja wi. Yo poko bay jou a non. Mwen m byen etone ke m wè w vini avan Mika, m pa konnen sa k pase. An nou pa twò enkyete nou wi, paske sa ka rive ke. Men cheri, e pa enkyete, e pa enkyete. Men cheri, peyi a pa bon cheri. Sè m ap tann wi. Mete m okouran lè jou a sèlman. Oh oh. Ou pa pral lekòl demen? M prale. Fon jan pou al lekòl demen pitit epi. Ay. Fon jan pou al lekòl demen. Pou nou ka planifye jou a. Pa gen pwoblèm. Piknik sa tèlman bèl pitit. An m ri, nou pa konn sa m ri, m tonbe ri. Poze son. Ou konn sa k fè m ri la? M ap imajine Mika k fin prepare piknik li epi l p ap ka ale. Ou pa bay ti manti a pou mwen lakay la? Ki moun? Ou genlè bliye si pa m fè w konfyans pitit. Bon m pa prale epi m pral bay manti. Kòman w fè pou w pa prale a? M gen devwa demwazèl. Pa fè sa. Wi, m konnen ke peyi a pa bon, men sa ka rive ke se lekòl la l rete. An nou tann on ti tan aprè, si l vini pou l ka ba nou eksplikasyon ki koz li fè, ki fè ke li vini nan lè sa. Antouka, kòm m sot travay m fatige, m ap antre anndan, m al retire rad sou mwen. Lè Mika vini, fè Mika al jwenn mwen anndan. M espere l pa pran anpil tan pou l vini. Dakò. E bagay sa m rayi. Kou long sa n konn kòman pou nou jere devwa l la. Chak ou di mesye Max kou long kè m fè m mal pou nou. Sa l ye? Ou pa kouri? Nou ka stop silvouplè? Eske se maladi nou te vin wè oubyen se diskisyon nou te vin fè? Maladi nou te vin wè nou tou bò ti zen piknik la. M sezi pou nou wi. Nou pa janm pa nan pale non. Non Djami, èske w wè l bon? Esther byen konnen si l pa al lakay la pou l bay pa manti an m pap ka ale. Ou byen konn sa deja. Kounye a w pa ka vin di sa la. Esther, sa w panse? Sa m panse de kisa? Ou wè de kisa m ap pale a wi. De kisa n ap pale la? Piknik lan! Ay di son bagay. Kilè l ap fèt? Ah, n ap tann Djami demen si Dye ve. N ap planifye. Ok, je n ap planifye. Ay di tout moun a menaj. Ah, e alò? Ou trennen paw la dèyè w? Kot sa w pa ka fè a? W pa ka trennen l dèyè w? Pati sa, pati sa flou. Jan m konnen yo, chak kote Esther pase, ti chyen an pase dèyè l tou. Mika! E ou menm k ap pale a? Ou gon Gana, ou ton boutèy Malta. Ki mele m? Ki mele m? E ou menm ki gen poto elektrik ou a? M byen renmen Gana konsa. C'est un homme. Sa w vle di pa la? Gana pa yon nonm tou? Wotè li a? Kite li konsa, m byen renmen l. Djami se ou m te pase wè cheri. Men kaye pou kopye nòt, demen m ap pote. Mèsi sè, mèsi. Ki Djami ta pral ekri nòt la? Si l vle ekri l. Talè, pare w m ye? Oh pa fè sa cheri. Al dèyè kay ou avèk kay m nan wap wè kiyès ki gen plis nòt. Mika ann ale tande. M ale. Nap pale madanm. Pa bliye piknik lan non. Mèsi wi Esther. Pa bliye non. Je t'aime. Mesye oh, mwen derespektan mesye. Ti piti la grate sanm la wi. M tou fatige deja, m vini avan ti piti la, m pa ka wè ti piti la. Mwen m pap retire rad sou mwen la toutotan m pa wè l. Mwen, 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 mwen bay shit mesye. Mwen, mwen wi mesye. M ap tann li. Mezanmi, Esther. Sa k pase? Lè a gentan twò pa, m gentan vini wi men. Ou pap antre avè m? Kisa m pral antre avè w la Mika? M gon bagay m pral regle m pap kapab. Sa w ap fè konsa menn? Ou konnen si pa mwen m ansanm avè w l pap di m anyen. Mika m te pale w. Ou pral touye mwen Esther. M te pale w pase kay Djami m tande piknik. Non menn. Bon mezanmi woy. Antouka m ap reziye m. Li pap twòp. Wè lapèl, lapèl nan tè la, wè lapèl. Tout jwe dèyè yo. Apa. Kounye a m tande polis ap arete moun wi. Fò veye yo wi. Sa k la? Non, m senpman di w fò veye yo. M tande polis ap arete moun. Bon, detanzantan m wè w gon bagay nan tèt ou, fè ti tras. Ti tras. Mwen se pa ke m zanmi w, m ap ba w konsèy. Fò w tande m tou papa. E pa konsèy m ap ba ou la? Ok. Bonswa papa. Kote w te ye? Lekòl la wi papa. Lekòl la w te ye? Lè sa w te lekòl la toujou? An m t ap ekri nòt la. Oh! Ebyen lekòl sa nan kilè l lage kounya? Dwedè. Sa Dwedè a gen lè w di sa? Non! M pa di w anyen non, men sèlman w tande. Yo, tankou m wè w la w ap ban m sans w ap di Dwedè bagay sa yo. Ok, y ap mache bay moun bwa kale. Ki y ap k ap mache bay la frè? Popilasyon an. Popilasyon ap mache bay moun bwa kale, ou menm ou rete avèk cheve sa yo nan tèt ou. Pale sa w konnen non frè. W ap ban m sans men. Repanti papa. Repanti. Repanti. Pa gen anyen la papa. Mesye, ti mesye, ti mesye, sa k genyen? Oh! Gade l, gade l, gade l. Ou pa sou fè rizib ou menm. Oh! Kounya misye wap vin ak olganvri ba. Mande non. Kleren m ta bwè la mesye. Kleren. Ou pa ka bon gout tafya menm. Sa w ta bwè? Kleren. Bon nan vèy, nan vèy, nan vèy ti mari a. Non sa w konnen pase papa, nòt yo te anpil, pwofesè a ekri twòp, epi tèt mwen t ap fè m mal. Ou konn depi kilè m vin la? Sa gen nenpòt inèdtan depi m chita la, m ap tann ou. Ou kòmanse nan vilib, pa vre? Kòman m nan vilib la, papa? Ban m ba w istwa non, papa. Nan vèy ti mari a. Yon doum kleren t vini, granmoun nan. M mete yo. Wè, wè, yon doum kleren, tande non. Yon doum kleren ki vini nan vèy ti mari a. Mwen t met doum nan anndan. Mwen t met doum nan anndan. Ok, lè w fin met doum nan anndan, sa yo ba w? Ou bay kleren? Talè, gade w tèt ka met doum anndan. Oh, epi l di l ou pa sou. Non, depi m fin met doum nan anndan, m ta ale papa. M pa t fè anyen non. E sa l fè nan vèy la menm? Mete yo mete doum nan anndan. Misye k ap pale kaka monchè. Wè kaka la misye ap pale. Misye pa nan bon sans non frè m. Oh papa kisa m fè oh oh papa mwen papa. Misye malad menn, sa k misye? Yon fyè pa vè man. Ah bon kraze baz men. La mwen monchè, m ap chache yon mesye m pa gen kontwòl non mesye. Ou pa son bagay, game la ap jwe wi. Voye mesaj bay natcom epi epi epi. Mwen gen fanm papa. Kibò, ou gen fanm? Ale men, yo, sa k gen men? Oh, bon bagay pou ou wi papa. Enben, m la, m pale non. Ti dam, ti dam ki nan ban dèyè nan klas la menm. Jessica. Li konn tout moun nèt. E de l ap pale menm wi. Sa fou sa, ann ale menm, ann pale menm. Mesye, talè, talè. Ou wè Jessica mesye? Pa kòmsi ou al lekòl, gade lè li wap vini. Cheri sak gen la a? Genlè se kale wap kale la. Timoun nan te deyò li vini ou pa menm mande l eksplikasyon menm wap bat li kòman sa? Èske w mande l ki rezon k fè l t antre a lè sa a? E ou menm kote w te ye? Lekòl la wi manman. Lekòl la w te ye k fè w vin a lè sa a Mika? E pa nòt la m t ap ekri. M ka mande Estè wi. Mezanmi pitit, ou konn ki jan de moun papa w ye pou w ap antre nan lè sa, men l gentan bat ou mwen menm m pat menm rive a tan pou m te fè paw. Baton m konnen manman Jessica ba li. Poukisa? Ou pa ban tripotay, ou pa, poukisa? Li konn tout koze nèt. Poukisa? Non, Sa k pase? On derespektan Jessica fè avè m mesye. Jessica pa ka vin lakay li, li pa ban m chèz, li pa ofri m kafe. Sa l ye pou ou? Sa l ye pou ou? Sa l ye pou ou? Zanmi m li ye wi. Ou menm ou kite lakay ou al lakay moun granm maten an. Yo kale Jessica pou ou. Oh. Oh. Non, manman Jessica wè sitwayen vini, lè sa li wè ti chèn sa m te fenk pran l nan men, nan men, nan men nèg la. Sa k nan kou la? Vòlè, vòlè. Sa k nan kou la? Vòlè, vòlè. Non, mouche. Vòlè, vòlè. Mete l anndan pou si mèt. Kote w jwenn chèn sa? Kote w jwenn chèn sa? Kote w jwenn li? M di w pran m pran l lòt bò a monchè. M pran chèn nan, epi m mete l nan kou m al lakay manman Jessica, epi m chita, m kwaze pye m. Kijan w chita? M kwaze pye m. Epi manman Jessica, manman Jessica panse m fenk sot lòt bò wi. Wa boule manman kote w te ye dat sa. Ebyen mwen menm se deyò m te ye m ap fè yon bagay. Se pandan m tande papa w leve vwa l la, m kouri vin gade sa k genyen wi. Ebyen fòk ou yo boule, se kale l ap kale w, se pa jwe l ap jwe avè w. Ou menm tou w malonèt, ou pa ka vin sot lekòl nan lè sa. Lòt bò. E poutèt sa m fout ban Jessica baton. Oh, ou te dwe ofri m kafe. Ya wi. Ah, dakò. Mèsi, mèsi pou istwa. Mèsi. Bon so ya men. Mwen menm nan klas la menm. Ya, m konn sa, monchè, m konn sa menm. Yo, manzè menm, apre kou a tèmine menm. Kot manzè tcheke m frè? Sa w fè, sa w fè, sa w fè? M kwè nan ou, sa w fè? Bon konnen. Yo, pale avè m monchè, pou sa m la, pale avè m. Fasil. Se pa, ba, ou konnen jan n ap vire lekòl la, ba. Yeah, yeah, yeah. Ba l kòb, ou ba l kòb. Ou ba l kòb papa. Damou, damou. Non, pa gason w ap bay, w ap bay, w ap bay fanm kòb monchè. Di m sa w fè, ou ban m story a. Di m sa w fè. Manzè tcheke m. Li di, kòman sa ye, bagay sa konsa. M poze la, toujou nan klas la. Ou pa janm pale avè m, bagay sa konsa. Bon, ou konn jan bagay yo ye, nou pa renmen ret sou moun nou menm. Epi tou, ou konnen peyi a pa bon. Ebyen, premyè fwa, nou ka panse se yon bagay ou gen, ou gen dwa aksidante, ou bagay. Sa k di l se lekòl la w te ye vre? Ou di l sa, men pa gen anyen k di l ke se lekòl la w te ye vrèman. E kounye a? Di m, oh, men nimewo telefòn mwen, tèks mwen. M ap vin lakay ou. Yo, ou ba l gigit. Kèt mesye. Ou ba l gigit. Yo, Mal, poze nou. Talè, talè, talè. Misye pa fè. Yo. Misye pa fè. Misye fout fanm nan gigit. Misye pa fè. Fanm nan gigit. Menm jan misye pale a, misye pa fè. Ou pa ba l gigit. Ou wè, ou pa ba l gigit ou Taza. M ap rele misye Taza nan baz la. Misye poko fè. Sa w fè, ok, sa w fè, sa w fè deja. Mwen menm wi. Sa w fè deja. Wè, pwochèn fwa m ap mache avèk lis non fanm mwen yo. Ou menm. Wè chak fanm kraze, mete non yo nan kaye. Ki kraze, ki kraze? Oh. Kilè kraze a moto? Non monchè. A kisa? Wè, wè, non, talè. Èske w pa t konnen m te batay avèk ti dam ki te anba? Ti rasis la ka kraze fanm la a. Yo, ou konnen men de patnè m. Yo oblije tcheke w men. Men, yo, ou konnen m pa twò, m pa vle pou Mika tcheke m lakay la, men bon lè a. Kon ou damou ou pa ka ret nan baz. Se lavi frè m yo, nou pèdi frè. Jan m konn papa Mika pa jwe. Atansyon! Ou gen dread, w ap renmen pitit moun yo. Yo, ki pwoblèm dread la gen avè w men? Ou gen dread. Nèg la son konsèy li ba w, m dakò. Ou gen dread, w ap renmen pitit moun yo. Ou dakò sa misye di a? M dakò. Wè papa Mika? Dread la yon pwoblèm. Misye pa mete ti chemiz, ti chemiz, wè ti chemiz misye pa kole sou li papa Mika. Men konsèy li di l frè. Dakò ka bon gagann nèg sa. Jan m wè ti kòlè touye la. M kwè ka yon gagann nèg sa frè. Lè misye talè, eskize m mesye, eskize m pa antre nan koze misye non. Lè nèg sa pran Mika, avan m ap pale vire la, vire la. M pa pale avè misye paske lè misye gen kòb, li p ap ban mwen. Se Mika l ap bay. Men kounya la m grangou. M t ap bay misye koze, si misye te ban m kòb la, m t ap tèlman bay misye koze. Lè l pa ba w kòb la wi. Tande, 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 tande patwon, patwon tande. Pale avè m frè. Papa Mika, mesye, se yon nèg ki tèlman fòkè. Se sèl mwen ki ka antre lakay li la. Wè si m di, si m di Mika wè, renmen avè w la, papa ap aksepte. Ay se sèl mwen l bay dwa sou li, sèl mwen l bay dwa sou li. Ou tande ti Jere k ap pale? Yo, wè m te aksepte a tout sa misye di a men. Pa fou nèt men. Misye fèzè anpil wi. Mwen fèzè a mesye. Pa di l de nèg la devan. Mwen fèzè a mesye. Èske w bezwen, èske w bezwen, ok. Ban m di w bagay. Ou konn papa moun nan pa jwe, epi li ba w chans antre lakay li, se yon fanm ou ye. Èske w bezwen pou antre lakay, èske w bezwen antre lakay Mika? Depi maten w lekòl la, ti kòb ki te nan men w lan, li te ka fè jounen an, e aprè sa w manje? M pa manje anyen non manman. Ou pa manje anyen? Gade lè pit la, li fè papa l ap pede bimen. Leve non, pou w al chanje w, benyen epi men manje anndan pou w al manje. M fè w antre lakay Mika, mwen menm. Mwen menm, m fè w antre. Pa gon lide ki di m kwè nan sa misye di. Mesye wè la, m ale, m ale. Lè w bezwen antre lakay Mika, tcheke m tande. Tcheke m. Enben yo, n ap pale nan baz frè. Tcheke m. Ah mwen menm, wè mwen menm. Pa fè w konfyans pou jan w ye a men. Ah, m di w tcheke m lè w bezwen antre lakay Mika. Men eseye, ou pa janm konnen. Tcheke m. Lè w fou konsa, ou gen chans tou wi. Ti mal wi men. Mesye m ale. Ay mwen menm la, e mèt zòn nan m ye tou, tcheke m. Mèt zòn. Yo, ann kite kantik pran priyè men. Yo, sa k gen ti bat kò ale papa, sa k gen men, wè n bat ka pale. Fou wi men. Ah misye fou misye. Men bon, ou konnen vye pa nou li, nou pa ka. Se mon dènye mo la, ou la fè monte kay fanm nan. Enben men, eseye tcheke misye. Eseye tcheke. Eseye tcheke l men. Ou pa janm konnen men. Ok, pa egzanp, se manje misye al dèyè manje bon, se l ka fè monte l bon. Bon, m pa kwè sa non men. M pa kwè misye fòkè ase dekwa monchè. Kite m viv jan m ap viv la tande. Yo, an pasan men, sa k jere men, pale avè m non frè. M wè w, sa k genyen? Bro, M bezwen w vre men. Ou konnen pa gen anyen m ap fè pou pa okouran men. Yeah men, m konn sa frè. Sa vle di m te gentan mete w sou kou de tout bagay nèt. Yeah. Monchè, piknik la men, tout medam yo okouran deja men. Ou menm ou te okouran. Men ou konnen fò n pale plis se nou k pou jere tout pakou yo men. Sa vle di la men, yo, l ap vrèman enpòtan wi men. Yo. Sa vle di nan moman sa la strès peyi papa m panse piknik la ap vrèman enpòtan wi menn pou n enjoy nou frè. Monchè, sa enpòtan vre. Sak jere men gon bagay, gon bagay k ap twomatize m. Talè frè, pa bliye sa w pral di men. Men, jan misye ap di papa fanm sa fòkè a menn. Èske fanm nan Se sa m pral di w la wi. M pa yo moun a ki kè menn pou m ap gade madanm mwen pral nan yon bagay e m ap la menn. Yo frè, ban m di w yon bagay, e mennaj ou m panse menn, ou merite sakrifis la frè. Yo, Gade pou wè, man. Met may, man, pou manzè ale, frè. M panse, man, manzè ap jere tout bagay. Yo, frè m. M pa di w m pral fè yon bagay non, men l di m li gon plan. Depi sa mache nou ok, man. Tann pou wè, monchè. Depi l di w sa, tèt frèt, frè. Yo, men, man. Ou pa bezwen konnen sa l pral di a, tèt frèt. Machin nan, men. Machin nan. Fò n al tcheke garaj la pou nèg la ka jere machin nan pi rapid pou nou. Yo, n ap jere sa, man. N ap jere sa. Paske, man, n ap jere sa, machin nan li pou n gen, pou n al nan bagay sa, man. Yeah, nou pa ka pran moto, monchè. Piti a tèlman bat kò l, m bliye m pa di Richan de bagay la, wi. Ah, moun fou sa, monchè, moun fou. Men malgre l fou a, e pa nou li ye. Yeah, nou pa ka lage. Ay, nèg sa nan yon plezi li ye la, li pral bay plezi lòt bò a konnen. Yo, pa. An palan de sa, papa, madanm mwen m nan al tcheke, frè. Oh, lage pi. M pa, ou konnen m p ap kenbe w. Madanm mwen m nan al tcheke, man. Yo, mate ya. Yo, pa bliye sa n te pale nan sal la non, man. Yo, tout bagay okouran. Ebyen, pa gen pwoblèm. Yo, n ap jere. Yo, n ap pale, man. On love, frè m. N ap kenbe kontak. Yo, m ap toujou pale a moun nan. Alèz, frè. Yo, bagay pèsonèl, wi. Oh, ti jokè konnen. Ah, yo, ou konnen e pa nou li kanmenm. L ap vann mwen. Ah, ann ret silans. Men an tu. Lage non. Ok, frè m. N ap pale tande, frè m. Yeah. Alèz. Kòman nou ye? M anfòm wi, babe. E ou menm? E sa m renmen w, ou twò womantik. Ah, kòman ou ye? M la m poze. Fè bèl fanm nan. Avèk ou. Madanm mwen toujou bèl. Sa mwen pran la? An palan de sa bebe, èske ou gen kèk ti enfòmasyon sou bagay piknik lan? Babe, ban m pale avè w. So, se yon sòti ke nou planifye se vre. Men a vrè di m poko gon kote men pou m ale. Se enfòmasyon m ap mennen. Tann sa bebe. Tande bebe. So èske w panse m ka pran nou m mennen nou nenpòt kote? Jamè. Like pou m pran nou mennen yon kote gen move moun bagay sa. E deja m sansib pou madanm mwen. Ah. Sèlman sa k enpòtan an, m panse ke nan jou yo m ap jwenn yon bon kote. Paske m gon seri de patnè m, m pale sa avè yo. Yo di ah, Yo gen nèg yo ki konn al yon seri de kote, y ap refere m yo kanmenm. Epi, si sa mache, m ap mete nou sou kou. Yeah. Pa gen pwoblèm. Bonswa ma chérie. Bonswa sèm kòman ou ye? Mwen anfòm e ou menm? M pa pli mal non. E manmi, papi, kòman sa? Tout moun ok sof ke manmi gen yon ti pwoblèm. Sa l gen menm? Ou konnen fyèv la deyò a, dyare, vomisman li atrape l. Ah, m konprann. Ok. E, yon bagay m te pase di w wi. Enben, men mwen non sèm. Ann antre? Non, pa bezwen antre. Ann chita la pito. Enben ok, m ap chita. M pa mande sa bebe. M poko wè kijan, nan ki fason m pral parèt devan papa m non. Ou konn jan papa m strik. M pap ka al nan piknik lan non bebe. Oh babe, si w pa ale, èske w konn si m ap prale mwen menm? M ka fin òganize m pa ale tou. Men ou konn kiyès ki towo a? Bon m konnen. So, pa gen moun k ap gen w ki p ap jalou pou ou. So, yon papa gen yon pitit konsa l pa fè jalou li? W ap fè m ri. Men bebe, m pa garanti w non. Bon m di w non sè m. E w pa t al lekòl lòtrejou? Ah, m pa t al lekòl, ou konnen m te gentan di w manmi m pa t twò oke. Mwen menm ki t ap jere tout bagay pou li. Ok, m konprann. Men mwen menm tou m pa t ale non. Oh, sa k pase? Ah, ou konnen m te gen yon tous, m t ap plede touse, m pa vle al nan inivèsite a konsa. Ou konn jan timoun sa yo ye. Ou pa pran medikaman? Wi, bon kounye a m bon. Ok, m kontan sa. Ban m di w, lòtrejou, gen de zanmi m ki te pase lakay la. Yo di m ke mennaj yo a ap prepare yon piknik. Sa w panse de sa? Paske m pa wè ak ki vizaj m pral parèt devan papa m pou m di papa m bagay sa. Babe. E si se yon manti m ba li, l konnen se sa m t al jere, m ap mouri frèt. W ap mouri pou mari w. Paske m konnen w toujou gen yon plan. Se vre m konnen l ap difisil pou konvenk pè a, men w ap gen yon plan kanmenm. Pa gen pwoblèm, m konn sa m pral fè. M pral pale ansanm avèk Esther epi n ap jere tout bagay. Ou konnen papa m gen konfyans nan Esther. Depi Esther di yon bagay la, se fini. Esther di yon bagay, sa w nan menm. Piknik. M pa enterese. M pa pran plezi m nan piknik. Piknik mwen di wi. Yon moman de lwazi ou pral pran plezi w. M pa twò renmen piknik. M pap ka la. Oh, ou serye la? Ah, ou konnen. M manke konprann. Èske se randevou ou genyen ki fè ou pa prale a? Ah, m pa gen randevou, m jis pa prale. Ou si ke ou pa gen randevou? Ah, sista, ou konnen. M pa gen randevou. Pou y ap ban nou yon ti moman de lwazi konsa kounye a ou di m ou pa prale san ou pa gen okenn enkonvenyan? M pa prale, m pa pran plezi m nan piknik. M pa kwè w. M pa prale, m pa prale. Ou mèt di m ou pa gen pwoblèm, ou pa gen randevou, men mwen m pa kwè w. Antouka, babe, sa m ap fè, m prale jere rès bagay yo. Epi m ap text ou. Pa gen pwoblèm. Sa m fè? M pa bezwen al kot ou? Non, kòm ou pral jere bagay la, mwen m ap tou al lakay la. Paske ou konnen m pa ka ret anpil pou pa. M pa prale chè m, sitou ou konnen manmi malad la. Manmi ap jwenn moun okipe l. Wè mwen menm, menm si ke m potko geri, sa m pral di la ou p ap kwè m. Menm si se sou woulèt m ta pral nan piknik sa. Oh, m p ap rate, mezanmi, m pa t ap rate bagay sa menm pou blag. Ebyen, al enjoy ou, mwen m p ap ka la. Ebyen antouka, sa m te pase di w kòm ou di m ou pa prale, m pa ka fòse w pran kou la. M p ap ka prezan. Ebyen, m te wè w te kanpe w t ap fè ti bagay nan telefòn ou, mwen m ale. Ebyen chè m, n ap wè ankò. So m swete ke. Depi lè nou ta pral, n ap fèk renmen an, m te gentan di w kiyès ki papa m deja. Ah baby, sa gen bon tan m gen w deja. Dakò. Nan moman yo priyorite m. Mwen menm tou. Sèlman, m sansib. Because ale epi. Enben ok. Pa wè la ti gason non. Baby, fè m konnen cheri. Dakò cheri. Ale non baby. N ap pale. Dakò. Yo! Antouka, sa ki esansyèl la, m fè l deja. N ap wè. N ap wè lè n vin sot nan piknik lan, paske pa gen jou ankò non. Sa se preparasyon k ap fèt sèlman la pitit. Plezi k pral. M ap vin ba w plezi pitit. Antouka, m te M ap fè videyo pou ou tou wi. Ok. Men, m di w ale w pa vle ale. M p ap ka prezan. Antouka se. Oh! Ah, gad ti bat kò mesye. Mwen ti bat kò? Ah, kounye a m ba w ti bat kò. Ban m di w men. Jodi a konbe jou? Konbe jou? Konbe jou? Pou sa w poze m kesyon sa la? Sa fè 3 jou n pa wè non men. Monchè. Ah, ah monchè. Pa ta fè m. Tèlman bat kò w tou. Tèlman bat kò w. Defwa m pa tcheke sou ou men. Bon, nan 3 jou sa ou pa fè pwogrè menm non. Oh. Ah, m ba w menm wotè a, nan 3 jou sa ou pa fè pwogrè a. Ah, monchè. Ou nan 3 jou. Ou te dwe wo. Ou pi wo pase m. Ah, men an nou se. Kanpe, kanpe pou nou se. M pa vin jere bagay sa nan. Kite ba wotè sa de kote. Sa k pase? Yo, yo pa bay kouran nan peyi a papa, ou pa ka mande m sa k pase. Ou wè m tou chifonnen. Tou chifonnen papa. Depi lontan m konn kite sa. Ou pa ka di m sa. Sa w regle, sa w regle. Anyen menm non bro. Ou wè la, sou bras m kanpe la papa, sou bras m kanpe la. M konnen lontan, yo ann pale bagay serye. M konnen sa lontan, kiyès ou ye. Pou afè de sòti a. Sòti ou di m wi? Ou konnen m pa ka pa envite w nan sòti a monchè. Nou gentan konnen se ou k ka ba nou plezi. Ase tout trip yo e sou do yo poze monchè. Ou konnen nou menm baz nou pa jere game sa yo. Atansyon mesye, ou konnen nan sòti a mwen mwen renmen ti manje m. Fò gen ti manje. Si pa gen manje papa m pa pral vin mouri la non papa. Sèl manje nèt ou menm. Enben fò, oh manje. Tout bagay nèt manje men. Manje a enpòtan wi papa. Ap gen manje. Ok, ya, m prezan. Sa ki esansyèl la ou konnen fò m pale avè nou. So nou tout se ekip mwen nou ye. Pale avè m monchè, depi ap gen manje pale avè m papa. Monchè, m te kontakte kèk moun men. Yo refere m yon kote pou piknik la fèt men. Men yo di m kote sa rele Zil. Zil ou di wi. Sa k pase? Jan kote sa pa jwe.